Jounen jodi a, pa gen youn nan nèg yo ki pou sa batay non. E ou gen dwa gen tout moun yo dèyè w, men gon seri de nèg kòb yo, paske bagay la gate, e menm pèp la tou gon pati nan pèp la li menm, depi w pa pran ta 1000 goud la, ou nan cho. Menm lè nèg la ap di w non e pa lajan li ye, e pa lajan li ye, patnè, depi w chita a 10 moun menm dlo fò w bay. So sa vle di, politik an Ayiti se sa k fè nan sitiyasyon ke nou ye a, m p ap ba nou manti, n ap gen anpil tan pou n ladann. Paske gen kòb ki bay depi lè eleksyon pou nou pa sot ladann. Ou pa konprann? Sa vle di gen ou wè nèg la parèt la al debake la epi tout moun jwenn kòb. Men gon moun ki ba l kòb la, men moun ki ba l kòb la, li pa ba l kòb la pou l gade l nan je. Moun nan gon bagay li menm nan sistèm nan ki bon pou li, li pa ta renmen sa a vin deranje, monchè m voye w nan misyon. Si w pa nan misyon an Ayiti, l difisil pou batay, toujou gen pwoblèm nan. Premye janvye, m soti, m pral lavil, lè m, premye janvye, zanmi, premye janvye, premye jou nan ane a. Kawotchou ap boule. M pa konn si w konprann non. Kounye a, ou menm menm, ou gen dwa pase, ou di, kèt premye janvye, gad sa yon nèg ap fè, kawotchou ap boule. Men nèg sa k ap boule kawotchou a, gen dwa e anplwaye l anplwaye wi. Gen dwa e sa l jwenn kòm djòb nan peyi a wi. Ki fè l ka leve yon premye janvye pou l al boule kawotchou a. Paske si l pa boule kawotchou a premye janvye, l ka pa ka manje 2 janvye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di menm lè n ap fè jijman an, men nèg ki boule, paske panse pou yon nèg leve premye janvye yon ane, e kawotchou l al boule, mesye, byen panse bagay sa a. Misye pa chome ditou. Premye janvye, premye jou nan yon ane ki kòmanse, nèg la leve, l al boule kawotchou. Ou pa ka fache kont nèg sa a. E travay l ap travay. Donk, se pou rezon sa a ki fè ou menm ou estime ke si Peyi m Chanje gen plas li pou l sòti, menm lè se peryòd kanaval, gen moun k ap tande l, e sesi, gen plas pou nou tout nan peyi a. Gen, ou wè, ka gen 1000 atis, nou tout t ap viv byen. 1000 animatè, nou tout t ap viv byen. 1000 komèsan, tout t ap viv byen. Men w konn ki pwoblèm ki genyen? Sistèm nan vin bwè nou, l vin fè nou panse ke pa gen plas pou nou tout, se chak koukouj klere pou je w. Kounye a, tout moun ap batay pou yo soti pwòp tèt pa yo, menm nan voudou l ye tou wi. Gen bagay moun yo ap di, oh, poukisa si voudou a te bon konsa, e poukisa moun nan ka oblije al ka ougan pou l fè yon lòt moun mal? Enben, lwa yo gen lespri, yo vin wè si yo pa kenbe sistèm misye ka fè misye mal pou misye vin trete a, y ap tou bliye yo nèt tou. Ou pa konprann sa m di w la, vle di tout bagay ou t ap pèdi nan peyi a. So nan moman, jan Ayiti ye la, si peyi a chanje l ap bon pou nou tout. E m ap di w bò isi a, tout, sitou nèg nan politik yo, nèg yo fou, nèg yo malad, yo fou, fou. E sa k fè m pa vle moun rele m politisyen, paske politisyen an Ayiti nèg yo fou patnè. Kòman nèg, tout nèg fè peyi yo anndan lakay yo. Depi nèg la gon bèl pakin, li gon gwo baryè. Ok, menm lè deyò a, menm lè si kondisyon l kreye nan peyi a fè l lè l nan lari a kè l sote wi, menm lè lè l soti kawoutchou machin li an plen labou, plen pousyè, men depi l ka bay lòt moun nan pousyè, li sou pouvwa l. E konsa bagay la ye ann Ayiti. Men pandansetan, ann fè yon lojik menn. Gad Sendomeng ki bò kote nou an la. Nou te devan yo yon epòk. Yo reziyen yo, yo gen kran, yo di ok, e pa vòlè yo pa vòlè non. Politisyen yo panse yo pa vòlè. Nèg yo fon ti tyas, yo fon ti tyas pou pòch yo, yo fon pa fouten pou peyi a. Lè w ale ou wè ni peyi a bèl, ni nèg yo bèl. Bò isi a menm lè nèg yo bèl yo lèd. Men lè nèg yo, pam, menm lè nèg la bèl, li lèd, kote w pral bèl la, nan peyi sa la? M pap ba w manti, gon bann nèg la, yon bann atis la. Ou wè demen si Dye vle, si yo di, Ton Badlèman mouri, w ap wè nèg yo, oh, ton gwo atis, bagay, premye moun k ap nan antèman men yo. Men m pap ba w manti, nèg yo ap kontan anpil. E konsa l ye. Si yon moun gen pwoblèm a verite, e konsa l ye. Ou mouri afè pa w. Black Alex t on gwo atis. Ay Black Alex, tout nèg vin pran ti priz kouran nan Black Alex. Patnè wè aktyèlman Black Alex mouri, tout nèg ap wè kiyès ki te ka ranplase Black Alex e yo bliye l.